Haïti Nécrologie, les funérailles du président Jovenel Moïse réalisées sous fond de tension et de panique. La première dame de la République, Madame Martine Moïse, a dénoncé un complot contre son mari qui a été trahi et livré. À quoi peut-on s'attendre? N ap marye l avèk lòt pwen ki di ke Ayiti ensekirite, dosye asasina du président Jovenel Moïse, bon, ke nou te wè deja, la juge Wendelle Coq et le coordonnateur de la sécurité présidentielle, mesye Jean Olguel Civil, recherchés par la police nationale d'Haïti. À quoi peut-on s'attendre? Sa, pwen sa, m kwè ke nou debate deja. Donk, nan kad emisyon Maten Deba. Ay, misye, lapolis konn kote pou jwenn misye. Yeah, lapolis konn kote pou l jwenn. Non, menm madan Kòk. Non, nou wè. Lapolis konn. Menm madan Kòk. Mwen pa pran nan pyèj nèg sa, nan sa. Konprann? Lapolis konnen egzakteman ki bò pou l jwenn Aguel Civil. Ok? Dayè se yo ki mete l an mezi konsèvatwa. Si w met nèg la sou mezi konsèvatwa, ou pa kab chèche l ankò. Ou pa kab chèche l, kòman w fè chèche l la? Pa nan radòt sa. Ke non yo vin klè. Trè byen, trè byen, trè byen. Alò se lajistis ki kanmenm émèt manda a pati de eleman. Men le mandat va, le mandat doit être exécuté par la DCPJ. Par la DCPJ, trè byen. Donk, afè nèg la vin fè m konprann la. Antouka, n ap retann pou nou. Ok. Fineray prezidan Jovenel Moïse. M tande anpil kòmantè, m gade, anfèt, kòmantè yo, donk, sur les réseaux sociaux. M tande de moun tou k ap pale nan radyo. Nan fineray prezidan Jovenel Moïse, moun te atann, anfèt, laprès te atann, lòt moun k ap gade te atann, te atann ke t ap genyen de pèsonalite politik ayisyen etranje ki t ap vin nan fineray la. Mwen, m pa panse ke yon moun tankou prezidan Abinader oubyen yon reprezantan l pa t ap nan fineray prezidan Jovenel Moïse. Sa grav. Sa vrèman grav. Sa ki atire atansyon m nan fineray prezidan Jovenel Moïse, se ke Madam Martine Moïse deplase avèk tout sekirite l, avèk tout prèt li. Li deplase avèk tout prèt li, tout pè li. Se fanmi, tout anfan kè l. Se tonton Jovenel Moïse. Ok? Prèt la se tonton Jovenel Moïse. Tonton Jovenel Moïse. Wi. Men menm si sa Esaïe César, ou konn wè lè gen fèt patwonal, on kote, yon mès, lè mès la ap di, ou konn jwenn nenpòt 10 a 20 pè sou lotèl la k ap di mès la. Èske w la? Men gon bann bagay, gon bann bagay, w ap kontinye pale, men m pral ba w de verite nan dosye sa. Donk sa vle di, madam, mesye, jiska prezan gen de kesyon k ap poze. Poukisa gen de moun ki pa t al nan fineray prezidan Jovenel Moïse? Men la grann kesyon osi, legliz katolik pa nan fineray prezidan Jovenel Moïse. Jiska minit n ap pale a la, m pa konn si l te soti yè oubyen si l soti talè a, il y a de cela 5 minutes. Menm yn nòt de legliz katolik, de la conférence épiscopale ou pa tande sou kesyon, ki soti sou kesyon fineray prezidan Jovenel Moïse, vwa pou ta wè ke seremoni ki te fèt nan Mupana a, pou ta wè prezans donk acheveche a, achevèk la, ou ta wè prezans monseyè, pè, ok, ou pa wè sa. Donk legliz katolik pratikman, madam, mesye, kwaze bra l fas a fineray, fas a asasina prezidan Jovenel Moïse, ke se swa Pòtoprens, ke se swa donk nan Kap Ayisyen. An tèm de prezans, ou remake se sèl Moïse Jean Charles ki te la. Gen de moun k ap pale, k ap di w, a Moïse, Moïse. Non men fò l poze kesyon ki fè ke se sèl Moïse Jean Charles wi. Daprè nou menm Moïse Jean Charles se yon enbesil li ye? Èske nou konnen ke politikman, jodi a la, politikman jodi a la, le Gran Nò, aprè asasina prezidan Jovenel Moïse la, Gran Nò, jodi a, Esaïe César, n ap koupe la chèf la. Gran Nò, mikwofòn ap koupe. Moun nan Gran Nò, m pa tande l chèf. Se afè pa l. Wè moun nan Gran Nò? Moun nan Gran Nò di w ke yon nèg ki se kandida k ap soti nan Lwès, k ap soti nan Sid. Ayayay. Ou pa menm bezwen al fè kanpay nan Gran Nò. Lòbèy. Lòbèy. Yon nèg pa konprann kòmsi ou pral mennen kanpay dans le Grand Nord paske Gran Nò a gen mèt. E yo fache anpil. Yo gen yon hèn nan kè yo kont nèg Lwès. Donk, pou yo menm, se nèg Lwès ki manje prezidan Jovenel Moïse. Men yo klè sou sa, yo di se nèg Pòtoprens ki manje prezidan Jovenel Moïse. E, atravè les discours de Jovenel Moïse, li toujou demoutre w ke nèg Pòtoprens pa renmen nèg dans le Grand Nord. Nèg Pòtoprens pa renmen peyizan. Nèg Pòtoprens se vòlè. Nèg Pòtoprens se vagabon. Nèg Pòtoprens se yon bann ransè. Nèg Pòtoprens se yo k ap kraze peyi a. Donk Moïse Jean Charles pa t ap ka pa al nan antèman. Mezanmi. Donk prezidan Jovenel Moïse. Men l pran bèl frem wi. Ok, non sèlman fòk mwen di n ke piga n panse ke Jovenel Moïse avèk Moïse Jean Charles yo pa zanmi, yo pa zanmi. Non, yo gen bèl pwoksimite. Kòmsi nou gen lè panse sa. Non. Sa vle di ke politikman, Senatè Moïse Jean Charles al fon kou e l ranmase kou a. E l byen pase nan fineray la, madanm mesye. Men, lòt moun yo di w, e pa entèl pa vini, yo te ka vini tou? Ki bò? Sa yo te pare pou yo. Sa moun nan Nò te pare pou yo. Gen de lidè politik la, madanm mesye, se pa vle yo pa, yo pa, kòmsi pè yo nan pa fè kontrebann. Pè mè Monsenyè nan kontrebann. Kote sa sou fè la wi? Tonnè boule m. Mande Bondye m pèdi tèt mwen la. E sa, se sa. Ah. Gwo deklarasyon fè la wi. Ke m pèdi tèt mwen. Men pa tout pè a tout mè. Non, m pa di sa non. M pa janm di sa la. Madanm mesye, madanm mesye fòk mwen di n, fòk mwen di nou. Gen de moun la wè ki nan sektè prive. Vous écoutez Matin Débat. Ki se katolik fran. Gen de moun la wè ki nan sektè prive, ki se katolik fran. Daprè nou menm, se renmen yo renmen Jezi konsa? E bon. Oh, oh, oh. Madanm, mesye, gen de moun la wè ki nan sektè prive ki se katolik fran. Daprè nou menm, se renmen yo renmen Jezi konsa? Se renmen yo renmen Manman Mari konsa? Se renmen yo renmen Sen Jozèf konsa? Men Louko Dezi, ou konn sa k pase? Ou konn prezidan Jovenel Moïse se yon lach li ye. Nan dènye nivo. Nan sèten nivo, misye lach. Gen bagay misye di, Louko Dezi. Misye di w pa di l wi. Misye di w nèg pa pale de li. Misye di w li, kòm jounalis. Epi l di w pa pale l. Li di w pa pale l. Donk, anfèt, batay avèk Jovenel Moïse la, se te pou sa. Kontrebann. Kontrebann. Yon ekip pè, mè, monsenyè, ki nan vann fè, nan vann siman, nan vann fè, nan vann siman, ki nan vann fè, vann siman, vann farin, ou konprann, yo pran, e sa nou rele, kòman sa rele, e yo genyen franchiz. Oh, franchiz, wi, franchiz. Ok, yo gen franchiz. Ok. Epi lè prezidan al dekouvri bagay sa, se la w ap wè, se la w pral wè nèg sektè prive ki anndan legliz katolik yo. Anndan legliz katolik la, wi. Enterè yo anndan legliz la. Ay, ay, ay. Oh, Esaïe César. Ey, prezidan Jovenel Moïse, e pa mouri sèlman li ta mouri non, Louko Désir. Sa w di m la a? Nèg yo manje nèg la wi. Sa w di m la a, Esaïe? E pa manje yo ta manje sèlman non, Louko Désir. Ou konn vòlè nèg yo ye menn. Sa w di m la a? Visye menn yo ye. Yo manje nèg yo. Yo tiye nèg yo menn. Vous écoutez Bann vòlè moun yo ye menn. Esaïe. E pou, e pou, e pou. Kote bon li menn? Y ap vòlè. Y ap vòlè, y ap vòlè, y ap defann peyi. Epi y ap vòlè, y ap vòlè. Vous écoutez Matin Débat. E pa, e pa, e rache, ou pa sa rache manje prezidan. Rache manje prezidan. Arache. Wi. Yo manje misye. Esaïe. Vous écoutez Matin Débat. Gade nou konnen. Ey, gade. Moun legliz katolik sa yo nou konnen. Lè prezidan ap pale avè m, li di m konsa ke lè w renmen pè, y ap fè bagay, y ap lage bay, bay, pè Simoniz, bagay radòt, sesi sela. Li vòlè wi. Moun legliz katolik sa yo zanmi m. Sa w di m la Esaïe? Nan kontrebann menn. Yo nan kontrebann. Prezidan di m. E sa fè gen nèg sektè prive a ki sèvi avèk kouvèti sa a? Enben wi se sa l ye louko. Nèg yo pa gen anyen pou yo a Jezi non. Kòmsi. Medam, mesye. E pa mouri, misye pa mouri sèlman non, Douko. Non, misye ap mouri. Yo krabinen misye, man. W ap gade pwen pwen. Yo krabinen l. Yo krabinen misye, wi. E sa ye, w ap fè m pwopoz. Si w kontinye, pa yon kriye ankò, e monchè. Si w kontinye, w ap fè m pwopoz. Ah, prezidan mouri deja, e sa ye, monchè. Prezidan mouri. Ou ta fè m kriye la tou. Kalme w, kalme w, kalme w, Esaïe, kalme w, kalme w, kalme w, kalme w, kalme w. Donk, medam, mesye, donk, gon batay ki te la avèk legliz katolik e le prezidan Jovenel Moïse. Donk, gon koupe fache. E jiska prezan, Kòmsi pè yo nan pa fè kontrebann. Pè, mè, monsenyè nan kontrebann. Kote sa sou fè la wi. Tonnè boule m. Mande Bondye m pèdi tèt mwen la. E sa, se sa. Gwo deklarasyon fè la wi. Ke m pèdi tèt mwen. Men pa tout pè a tout mè. Non, m pa di sa non. M pa janm di sa la. Madam, mesye, madam, mesye, fòk mwen di nou. Fòk mwen di nou. Gen de moun la wè ki nan sektè prive. Vous écoutez Matin Débat. Ki se katolik fran. Gen de moun la wè ki nan sektè prive. Ki se katolik fran. Daprè nou menm, se renmen renmen Jezi konsa? E bon. Oh, oh, oh. Madam, mesye, Gen de moun la wè k nan sektè prive ki se katolik fran. Daprè nou menm, se renmen renmen Jezi konsa? Se renmen renmen Manman Mari konsa? Se renmen renmen Sen Jozèf konsa? Men Louko Dezi, ou konn sa k pase? Ou konn prezidan Jovenel Moïse se yon lach li ye. Nan dènye nivo. Nan sèten nivo, misye lach. Gen bagay misye di, Louko Dezi. Misye di ou pa di l wi. Misye di ou nèg pa pale de li. Misye di w li, kòm jounalis. Epi l di w pa pale l. Li di w pa pale l. Donk, anfèt, batay avèk Jovenel Moïse la, se te pou sa. Kontrebann. Kontrebann. Yon ekip pè, mè, monsenyè, ki nan vann fè, nan vann siman. Nan vann fè, nan vann siman. Ki nan vann fè, vann siman, vann farin. Ou konprann? Yo pran, e sa nou rele, e, kòman sa rele, e, yo genyen franchiz. Oh, franchiz, wi, franchiz. Ok? Yo franchiz. Ok. Epi lè prezidan al dekouvri bagay sa. Anplis se la w ap wè. Se la w pral wè nèg sektè prive ki anndan legliz katolik yo. Anndan katolik la, wi. Enterè yo anndan legliz la. Ay, ay, ay. Oh, Ezayi Sezè. Ey, prezidan Jovenel Moïse, e pa mouri sèlman li ta mouri non, Louko Dezi. Sa di m la a? Nèg yo manje nèg la wi. Sa di m la a, Ezayi? E pa manje yo ta manje sèlman non, Louko Dezi. Ou met vòlè nèg yo ye menn. Sa di m la a? Visye menn yo ye. E pa Vous écoutez Vòlè moun yo ye menn. Ezayi. E pou kote money menn. Y ap vòlè. Y ap vòlè. Y ap defann peyi. Y ap vòlè. Y ap vòlè. Vous écoutez Matin Débat. Arache yo mande prezidan. Arache. Wi. Arache yo mande. Ezayi. Vous écoutez Matin Débat. Gade, moun legliz katolik sa yo, nou konnen. Lè prezidan ap pale avè m, li di m konsa ke lè w renmen pè, y ap fè bagay, y ap lage bay pè Simoniz, bagay radòt, sesi sela. Li vòlè wi. Moun legliz katolik sa yo, zanmi m. Sa w di m la, Ezayi? Nan kontrebann, menn. Yo nan kontrebann. Prezidan di m. E sa fè gen nèg sektè prive a ki sèvi avèk kouvèti sa a? Enben wi, se sa l ye, Louko. Nèg yo pa gen anyen pou yo a Jezi non. Kòmsi li. Madam, mesye. E pa mouri misye pa mouri sèlman non, Louko. Non, misye ap mouri. Yo krabinen misye, menn. W ap gade pou w ap wè. Yo krabinen l. Yo krabinen misye, wi. Ezayi, w ap fè m pwopoz. Si w kontinye, pa yon kriye ankò, Ezayi, monchè. Si w kontinye, w ap fè m pwopoz. Ah, prezidan mouri deja, Ezayi, monchè. Prezidan mouri. Ou ta fè m kriye la tou. Kalme, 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 Esaïe, kalme, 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 kalme. Donk, madam, mesye, donk, gon batay ki te la avèk legliz katolik e le prezidan Jovenel Moïse. Donk, gon koupe fache. E jiskaprezan, gen kesyon k ap poze sou lanmò pè Simoli. E depi, san konte wè tout kalite nòt ki soti, ou sonje. Gen plizyè mès ki fèt tou. Donk legliz la pran distans li. E menm nan lanmò a, legliz la pran distans li. Men sa pou konprann, e mwen menm mwen toujou di l pandan wikenn nan a dè zanmi. Jovenel Moïse te toujou di kòm prezidan ke yo p ap asasinen l, yo p ap ba l pwazon, men gon bagay li te bliye di, li te bliye di ke yo p ap kraze tèt li. Les assassins du président Jovenel Moïse, yo kraze tèt prezidan Jovenel Moïse tankou se yon zandolit. Tankou se yon zandolit, madanm, mesye.